Klòch la sone. Klòch la sone, li fè m konnen ke li fè minwi. Minwi sa fè m konnen non sèlman jou an chanje, men mwa a chanje, ane a chanje tou. Frè m, sè m. An nou bay tèt nou yon sipriz ane sa. E osi, lòt nasyon, sitou sila yo ki panse ke peyi a pap janm chanje. Zanmi m, ou menm k ap tande mesaj sa a, m ap di w klè ke Ayiti kapab chanje. Men pou l chanje, fòk mwen menm ansanm avè w, nou kapab pran konsyans. Paske mwen panse ke se pa okenn dirijan ki ap chanje peyi a, men se nou menm pou ki chanje dabò. Zanmi m, tanpri, tanpri, tanpri. Mwen menm ansanm avè w, sa fè lontan n ap detwi frè ak sè nou ak lang nou. Sa fè lontan n ap detwi frè ak sè nou ak tout lòt bagay. Men ane sa, an nou fè yon vòltefas. Paske sa nou te konn fè oparavan yo, nou wè ke li pa itil nou anyen. Okontrè, se bak nou fè. Men, an nou fè yon lòt eksperyans nan nouvo ane sa. An nou eseye renmen youn ak lòt toutbon, san ipokrizi. An nou sispann pale frè ak sè nou mal. An nou sispann trete yo mal. M panse ke se youn nan bagay ki kapab chanje peyi nou. Reyèlman, an nou gen yon espri de pataj. Sa fè lontan n ap detwi. Men nan nouvo ane sa a, an nou eseye konstwi. Paske sa fè lontan n ap detwi, se pa anyen serye li itil nou. Donk, an nou eseye konstwi. Si n ta fè yon ti kalkil, nou t ap wè 2023 sa a, men kijan l ekri. Se yon 2, yon 0, yon 2, yon 3. Ou ta di 20 plis 23 egal 43. E 43 sa a, men kijan li ekri, yon 4, yon 3. Ki egal 7. E 2023, si w ap di 2 plis 0 plis 2 plis 3 egal 7 ankò. Donk, lè ou di 7 divize pa 7, sa ba w 1. 1 sa fè m santi ke ou se premye moun ki ap tande mesaj la. Ou se sèl moun ki ap tande mesaj la ki ta sipoze pran konsyans nan nouvèl ane sa. Ki ta sipoze chanje fason ke w ap viv. Sitou jan ke nou konn ap detwi moun pa aksyon nou. Ou se sèl moun ki ta dwe pran konsyans de sitiyasyon w. Ou se sèl moun ki ta sipoze di ke w deside pou bay peyi a yon chans. Frè m, sè m, nou tout nou konplis nan jan ke peyi a prale a. E ke nou tout nou kapab chanje peyi a. Zanmi m, m pap di w bòn ane. Paske sa fè lontan youn ap fè lòt swè yo, men ane yo pa bòn vrèman. Men m ap di w kouraj. Kouraj e kouraj. Kenbe fèm pa lage. M swete ke nou chanje. Wi, li posib pou Ayiti chanje. Pa di m ke twòp bagay gentan fèt nan peyi a. Li posib pou Ayiti chanje. Men pou l chanje, pa bliye m di w se konsyans pou nou pran. Paske si w pa pran konsyans de fason ke w ap viv, ou p ap janm chanje. Si w pa pran konsyans de jan peyi a prale a ki pa bon, nou p ap janm chanje l. Gen yon ti pawòl mwen menm avè w nou renmen di anpil. Lè nou fin manje yon bagay, nou pa chache yon kote pou nou mete fatra yo. Si n ap lage l nan lari an, pafwa yon lòt moun konn di, pa sal lari a non. Mwen menm avè w nou souvan di, o o, se mwen k ap chanje peyi a? Wi zanmi m, li kapab kòmanse pa ou menm. M garanti w, si w kòmanse pa fè l, mwen menm m kòmanse pa fè l, m pa sal lari an, yon twazyèm moun kòmanse pa fè l, pa sal lari an, m garanti w, n ap rive trè lwen. Ayiti ka chanje, li ka chanje, li ka chanje zanmi m. Ansanm ansanm, nou se Ayisyen e ke se nou menm pou ki mete tèt nou ansanm pou nou chanje peyi a. Zanmi m, tanpri, fè yon ti reflechi apre w fin tande mesaj sa. Sou aksyon w yo, èske yo bon? Si w twouve ke yo pa bon, eseye di ke w ap chanje. Eseye di n ap pran konsyans, paske m panse se sèl sa ki kapab ba peyi nou yon chans. Frè m, sè m, li posib pou Ayiti chanje. Men an nou pran konsyans, sa fè lontan ke n ap kraze, n ap brize. Li pa itil nou anyen, se bak total nou fè. Men nan nouvo ane sa, an nou dakò pou nou mete men pou peyi a kapab chanje. Wi mwen menm mwen dakò. Ou menm ki ap tande mesaj sa, m vle w di wi ke ou dakò. Rèv mwen se pou m tounen lakay mwen. Pou m mache nan peyi m san kè sote. Pou peyi m kapab bèl menm jan ak tout lòt peyi. Li posib zanmi m. Men se mwen ansanm avè w pou ki dakò. Ansanm ansanm, nou tout se Ayisyen. E n ap mete men pou ke peyi nou kapab chanje. Starkenley Voice.